Kounye a, kisa n panse, kisa nou panse egzakteman ki pral rive nan jou k ap vini la yo? Swa avan 7 fevriye ou aprè 7 fevriye 2022. Etan done ke nèg yo fè sa yo fè yè la, yo mwens pase 50 fanm ak gason, yo reyini nan yon chanm kay, wi, yo reyini nan yon chanm kay, antre yo, yo fè, m pa konnen kijan sa rele, kijan l rele, e yo fè sa yo fè a, yo di yo vote yon prezidan. E apa de prezidan sa ke yo vote a, yo mete yon premye minis. Ok. Pandan y ap fè sa y ap fè a, an verite, moun sa yo, mwen pa anvi di ke yo pa ayisyen, men de tout fason yo se ayisyen, antre gimè, yo se ayisyen. E ke sa ke yo fè a, li gen sans pou yo, paske se sa ke yo ye, se sa menm ke yo ye, e silvouplè, o non de la demokrasi, mwens pase 50 moun, yo reyini nan yon otèl, yo di yo vote yon prezidan. Yo vote, se pa yo mete non, par la force, se pa yo mete yon prezidan, men yo di yo vote yon prezidan. Petèt, mwen menm, an verite, si ke yo te fè le kontrè, aprè lasasina prezidan Jovenel Moïse, e mwen menm, mwen t ap pran yo o serye, e m panse anpil nan popilasyon an t ap pran yo o serye pa rapò a sa yo fè yè la, si yo te revandike, si yo te revandike koudeta aprè 6, 7 jiyè 2021. Si yo te revandike asasina prezidan an, e ke la ou t ap wè se yon, nou te ka menm di sa se yon putschis, yo revandike asasina a, e ke yo pran pouvwa pa la fòs, e ke afè, yo te gen dwa menm parèt yo met konstitisyon an an veyez, yo mache nan wout pa yo, paske lè w asasine yon prezidan, lè w asasine yon prezidan, nou fè tout kalite similak sa yo, nou pa revandike pouvwa, nou pa revandike a la minit ke prezidan mouri, nou pa antre nan palè, nou pa fè sa nou gen pou nou fè, kounye a nou yon gwoup, nou reyini, prè de senkantèn, mwens ke 50 moun, nou reyini, n al vote yon prezidan. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Se pou nou, aprè prezidan fin mouri, byen ke nou te deja fin tiye l avan, pandan 4 mwa edmi, nou te deja asasine karaktè l, karaktè tout fanmi li, nou te gentan detwi sa. Ok? Men kounye a, nou tiye l fizikman, olye ke nou revandike asasina, wi se mwen menm ki tiye l, mwen pran pouvwa. Se sa pou fè. Kounye a, ok, mesye dam, ban nou fon ti reflechi. O nivo peyi Dayiti, li gen, kèlkeswa yon moun ou vle ou pa vle, de fèt li gen yon lame. Li gen yon lame, E konstitisyon an rekonèt genyen lame avèk lapolis. De fòs piblik. E de fòs piblik sa yo, oparavan, se te lame ki te pran toujou devan nan tout bagay, paske yo te gen plis kapasite, e se te yo ki te, tankou m ta di w, se lame, an jeneral, nan tout peyi, se lame ki toujou pran le devan nan jan de bagay sa yo, sitou nan sekirite nasyonal, sekirite piblik, sekirite nasyonal, e pwoteje teritwa, se lame. E se lame egalman ki te toujou pwoteje tout gwo enstitisyon piblik yo. E pou m pa di palè nasyonal. E nan istwa nou, se lame ki toujou fè koudeta. Etan done ke nou pa gon koudeta ki te fèt pa lame, se pa lame Dayiti ki te patisipe egzakteman nan zak asasina prezidan Jovenel Moïse, byen ke genyen lame antre gimè ki te egziste jiska prezan, paske yo gen yon fonksyonalite, yo gen yon bidjè, yo fonksyone, e ke de fèt li egziste. E nou wè lame nan rapò dcpj te mete deyò a, nou pa wè kote yon sòlda, yon moun ki reprezante lame Dayiti, ki non l nwa su blan nan rapò a, se lapolis. Lapolis. Paske lapolis te deja politize pa sèten politisyen, ebyen, nou wè lapolis li menm, li antre byen fon, li envòlv nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Ok, men kounye a, yon ti rapèl, yon ti rapèl. Aktyèlman la a, Ayiti genyen de prezidan. De prezidan. M te kapab di li genyen twa premye minis, paske, poukisa m pa di li genyen twa premye minis, se paske Mecène pa t gentan pwopoze a mesye SDP yo kiyès li chwazi kòm premye minis, byen ke se toujou André Michel ki t ap toujou mete premye minis li, paske lè nou gade ti videyo ke yo te prezante a, kote se li menm ki t ap konte 1, 2, 3, 4 pou prezidan pa li a te kapab pale, paske prezidan li fè Alzheimer, li pa ka kanpe, li pa ka pale, li pa ka wè, e ke se nèg sa, e nèg mesye dam SDP yo te chwazi pou mete prezidan. E m panse ke to ou ta, moun sa yo gen pou yo rann kont a nasyon an. Wi. Yo gen pou yo rann kont a nasyon peyi Dayiti kanmenm, to ou ta. Pou tò ke yo fè peyi a, pou mal yo fè peyi a. Yo gen pou yo rann kont. De prezidan ki se Mecène Jean Louis, swadizan yon ansyen jij nan lakou de kasasyon, e kounye a nou genyen Fritz. Fritz kòm prezidan. Ò, tout prezidan sa yo, yo pa t janm al nan eleksyon, se te tantativ koudeta yo te genyen pou te fè sou prezidan Jovenel. Yo te gen plizyè opsyon nan men yo, swa yo asasinen l, swa yo ba l koudeta, swa ke yo fè nenpòt bagay pou yo te kapab pran pouvwa. Byen ke malerezman, sa ki pi mal la, se li yo reyalize, se li yo rive fè, ki se asasine li. egzekite li nan chanm lakay li, ke yo fè, ebyen, yo reyalize rèv yo. Etan done ke yon moun ou se prezidan, Joseph Mécène Jean Louis, ki se mesye dam SDP yo ki te mete l kòm prezidan, kanmenm li gen yon manda. E m panse ke fò yo klè avèk nasyon an aktyèlman la a, kilè manda Joseph Mécène ap fini. Ò, manda prezidan Jovenel poko fini. Manda l ap fini 7 fevriye 2022. Men yon lòt prezidan sou teren an la, ki se Fritz, avèk tout premye minis li. M panse gen bagay ki te ka di, men pèp ayisyen an li menm, m twouve pèp ayisyen an, pèp ki te gen avan an, se pa li ki la kounye a. Lefè ke se toujou zonbifikasyon an, pèp la vin zonbi pi mal, pèp la pa konn kilè pou l pale, kilè pou l pa pale, kilè pou l di wi, kilè pou l di non. Se domaj. Paske gwoup moun sa yo, gwoup moun sa yo, pèp ayisyen m te konnen lontan, ki te sipoze rantre anndan, kale yo. Chak grenn sitwayen te dwe gen yon rigwaz nan men yo pou kale yo. Bann granmoun sanwont. Pou kèlkeswa moun nan, li te sipoze gen yon fwèt nan men l pou l ap kale nou. Sa k pral pase? E m ap di nou trè byen, ou pral tande nan jou k ap vini yo la, Lapolis Nasyonal Dayiti ke nou menm, pèp ayisyen, ap peye avèk kòb pa nou an, avèk kredi pèp la, ap peye polis nasyonal, e polis sa kounye a la, li pral twouve l konsa, entre l'enclume et le marteau. Pou ke yo pral jwe yon jwèt avèk lapolis pou ke lapolis li pran pozisyon pa l. Èske lapolis ap rete nan kan Ariel Henry a? Ou dimwens, èske l ap li pral jwenn moun El Rancho yo, ki se Fritz kòm prezidan e Steven Benoît kòm premye minis? Èske lapolis pral jwenn gwoup sa? Ou dimwens, èske lapolis ap rete nan bò Ariel Henry a? Men jwèt la. E kisa ki pral fèt? Ou pral tande nèg yo pral chèche yon grenn anndan lapolis la, yo pral nome l kòm direktè jeneral lapolis. Nouvo direktè jeneral lapolis. E la, ou pral wè, enstitisyon an li menm, pou li menm sèl, li pral genyen 2 direktè jeneral. E direktè jeneral sa, nèg Montana yo pral chwazi a, yo pral ba l misyon pou l al debleye Palè Nasyonal. Yo pral ba l misyon pou l rantre, pou l konvoke tout polisye ki nan primati yo. Yo pral ba li kòm misyon pou li rantre tout polisye ki o nivo Palè Nasyonal yo. Men se la, se la koudeta a pral fè parèt tèt li. Koudeta pral santi di, koudeta pral klè kounye a. Etan done ke Ariel Henry gen polisye ki ansanm avè l nan wo nivo primati, Sekretè jeneral Palè Nasyonal la li menm, li gen gwoup pa l, ki se Ariel Henry ki te mete l, e kijan yo pral fè pou gen rantre nan Palè Nasyonal? Kijan yo pral fè pou gen rantre nan Primati? Byen ke yo kapab toujou itilize yon lòt batiman pou Steven Benoît ka plase, fòme gouvènman an, fòme kabinè yo. E la, kounye a, yo pral sanse divize lapolis la an 2 pati. Lapolis la pral separe. Li pral separe. E w ap wè lapolis ap separe. E separe lapolis la pral separe a, se pa pou yo li p ap bon, se pou nou menm pèp ayisyen an li p ap bon. Genyen posiblite pou genyen yon afwontman inespere. Yon afwontman antre polis ak polis e ke se bandi ki pral met lapè nan peyi Dayiti. Bandi yo menm, kèlkeswa li te 400 Mawozo, li te Vilaj de Dye, li te Matisan, li te yon nèg gwoup Babekyou yo, se yo menm ki pral jwe abit la antre lapolis avèk 2 ekip gouvènmantal yo. Se tris. Se vrèman tris, men ki peyi gèrye nou yo te sakrifye vi yo, yo te kite pou nou, men kisa yon ti gwoup nèg fè l tounen. Poukisa? Se pa pou byennèt sila yo ki pi ba yo. Se pa pou byennèt sila yo ki nan klas mwayèn yo, okontrè se kraze, tiye yo tiye klas mwayèn nan. Se pou byennèt pèsonèl yo. Se pou enterè yo. Ti gwoup politisyen, ti gwoup boujwa, yo fè peyi a sa w wè la. Jodi a, gè sa ki menase la, li p ap o benefis de popilasyon an, l ap o benefis de ènmi an. Ènmi komen an, se li menm ki pral benefisye lese frape sa. E se yon lese frape ki kapab jiskaprezan evite si e sèlman yo tande larezon, si e sèlman yo konn tande lojik mwen yo, kote ke n ap pale de moralite, n ap pale de konsyans sitwayèn. E la, gen yon espwa. Ta va gen yon espwa, ta dwe gen yon espwa pou evite lese frape sa. Malerezman, se o nivo la pi wo enstitisyon yo nan peyi a ki la pou mete lòd, se yo menm ki pwal nan lese frape. Lapolis pral divize an 2 pati, gwoup Ariel Henry e gwoup Steven Benoît e Fritz. Kiyès k ap pèdi? Se pa yonn nan yo k ap pèdi. Yonn nan yo pa plase pou pèdi. Dayè, yo konnen trè byen kisa sa ye. Yo konnen trè byen kisa sa bay. Se pa yo k ap pèdi. Se nou menm, ti sòyèt, pèp ayisyen, mas pèp la, ki deja pa ka manje, pa ka jwenn yon kote pou dòmi, pa gen lopital, pa gen dlo, pa gen sant de sante, pa gen anyen nan peyi a, se nou menm k ap pèdi. Se domaj. Nou menm k ap pèdi. Paske, pa gen yonn nan yo la ki gen enterè yo Ayiti. Kèlkeswa Yonn ou tande la, yonn pa gen enterè an Ayiti. Lè m pale de enterè, se pa bout mi kay, se pa sa. Vrè enterè yon sitwayen, se fanmi w. Se fanmi w. Yo pa gen fanmi Ayiti. Lè m pale de fanmi, se madanm yo, pitit yo, bwote lajan an nan peyi a, vin peye kay Ozetazini, al peye kay an Frans, al peye kay Kanada, peye lekòl chè. Ok. Yo pa gen enterè nan peyi a, se nou menm ki kondane pou n viv nan peyi a, se nou menm k ap pèdi. Ki toujou, ki te toujou pèdi e n ap kontinye pèdi. N ap kontinye pèdi. Nou pa gen anyen n ap kite pou pitit nou. Nou pa gen anyen n ap kite pou sila yo ki dèyè a. E y ap toujou rete nan kras, nan mizè. Ou menm ou fèt nan kras, ou fèt nan mizè, w ap kite kras, w ap kite mizè pou pitit pitit ou. Men ki kote mesye dam sa yo mete nou antanke moun. Ok. Mwen menm, pèsonèlman, aprè lasasina du prezidan Jovenel Moïse, mwen bay kote peyi a rive la, nan similak sa nèg sa yo ap fè la, kiyès mwen bay responsab, ki sektè mwen bay responsab a 100 pou 100 nan sa yo k ap pase nan peyi a la, ki se 10 senatè sa yo ki la. Yo montre ke yo pa gen desans. Yo montre ke yo pa respekte tèt yo, yo pa respekte enstitisyon ke yo ladann nan. Nou se otorite, nou se eli popilasyon an. Bon, kòm m konprann, yon nèg, li ale nan eleksyon ansanm avèk prezidan an, li eli menm jan ak prezidan an. Ou pa genyen, selon konstitisyon an, li di ke men ki sa k trase nan anpèchman yon prezidan. Men ki sa konstitisyon an di, si prezidan an peche, swa maladi oubyen lanmò, e yon bagay kèlkonk, swa ke li pa ka fonksyone, men ki sa li di. Ò, pa genyen o nivo lajistis e kou siperyè e haute cour de justice. Non, non, se pa haute cour de justice, non. E kou, non, non. Tèlman sa yo, yo pa enpòtan, yo pa vo anyen, e la cour de cassation. La cour de cassation pa gen sa, paske yo te gentan gen foli prezidan ki monte nan tèt yo, tèt yo gonfle, yo te gen bezwen prezidan, ebyen, yo elimine tèt yo. Ebyen, vin gen 10 senatè ki rete nan, etanke eli pou tout peyi a. Kèlkeswa o nivo de kazèk, azèk, majistra, depite, senatè, prezidan, se yo menm sèl ki rete kòm eli. Si nou te genyen sa k rele yon ti desans lakay nou, 10 senatè sa yo, si yo te pran responsablite yo, pa t ap gen dezòd sa. E sa ki menase a fèt nan peyi a, moun sa yo ap responsab, paske nou pa pran responsablite nou. Osi senp ke sa. Nou pa pran responsablite nou. 10 senatè sa yo, yo te sipoze tranche. Nou te sipoze tranche, mesye. E jiskaprezan, Sena rete kanpe. Sena sipoze pran responsablite l nan sa ke m wè ki menase peyi a la. Sa ki te rive peyi a, lanmò prezidan, pa gen anyen ki pi grav ke sa ki te ka rive, men rive nan nivo sa a, 7 fevriye, menase gen yon gè ki eklate nan peyi a, senatè yo, nou dwe pran responsablite nou. Aktyèlman la, m pa konnen, m pa konnen si se, mwen m pwopoze, men pwopozisyon pa m, pwopozisyon pa m, men kisa li ye. M pa konnen kote yo pral jwenn echap prezidansyèl la, kòm se yon bagay senbolik li ye. Oh, nenpòt moun ka ale ou koud yon moso twal wouj, ble e wouj, ou koud yon moso twal epi ou pase sou epòl ou, ou di ou se prezidan. Men, etan done ke se yon senbòl ke li ye, li sipoze sòti nan famiy prezidansyèl la pou al pote l ale nan paleman. Etan done ke prezidan li pa la, menm lè prezidan pa la, mwen m evite di ansyen prezidan. Prezidan toujou rete prezidan jiska 7 fevriye. Kèlkeswa li mouri, kèlkeswa li toujou rete prezidan paske prezidan poko janm ranplase. Li toujou rete prezidan. Mwen menm m panse premyè dam nan ki se madam Martine Moïse, premyè dam nan, li gen yon sèvis ki rete nan men l ankò. Premyè dam nan gen yon sèvis ki rete pou l bay nasyon an. Premyèman, se pou jwe wòl antanke premyè dam pou konfime ke manda prezidan an fini 7 fevriye 2022, li sipoze, li sipoze ta akonpanye yon gwoup, bon, kèlkeswa jan li ye, li oblije paske se nòmal, se sa lalwa mande, li ta sipoze akonpanye avèk swa chèf kabinè prezidan e sekretè jeneral Palè Nasyonal poukwa pa direktè MUPANA fè yon delegasyon menm lè li pa gen rès manm nan fanmi lan, fè yon delegasyon akonpanye w pou ale nan paleman, ou dimwens si ou deside pa ale nan, pa vle ale nan paleman, paske anba la son kote, anfen, ou kapab pran randevou avèk prezidan sena a. Prezidan sena a ap deplase o non di paleman. O non di paleman, l ap deplase, l ap gen manda pou l deplase. Se pa yon, dayè, se yon seremoni ofisyèl li ye nan dat sa a, ebyen, kòm etan ke sitiyasyon an rive jan nou tout konnen an, premyè dam nan avèk tout delegasyon an ta sipoze, si li menm li estime ke li pa ka antre, li pa ka ale nan paleman, dayè li pa gen rantre nan paleman, se prezidan an nan moman ki genyen rantre nan paleman, etan ke premyè dam ki se manm fami prezidansyèl, pou onè e tit prezidan, li sipoze akonpanye yon delegasyon Palè Nasyonal pou al gen randevou avè l nan Mupanah pou remèt devan laprès ofisyèlman echap prezidansyèl du président Jovenel Moïse. Ofisyèlman. E la a, Joseph Lambert li menm, li ta pral pran akt ke li menm li resevwa echap prezidansyèl li ki make fen manda prezidan an. E la kounye a la, ou ta pral genyen sa k rele yon m pa ka di pwolongasyon, yon kontinwite, yon ekstansyon manda prezidan, yon ekstansyon de kontinwite de leta. La, apati de la, t ap gen sa k rele kontinwite de leta, paske manda prezidan fini, ou pa ka lage pouvwa nan lari, paske fòk ke gen yon gwoup moun ki pou dirije peyi a, paske mwen menm m pa janm ka asimile l, m pa janm ka dakò l ke nou genyen yon gouvèneman nan peyi a. Apati de la, Joseph Lambert t ap pran responsablite l antanke prezidan Sena. Menm lè nou pa genyen Konsèy Nasyonal, nou pa genyen Asanble Nasyonal, men Sena senbolikman li toujou rete kanpe, li sipoze asire la continuité de l'État antanke eli. Joseph Lambert ka toujou, si l vle, e pa Joseph Lambert m vle di non, Sena ka toujou, kounye a la, chita, yo pran yon lòt rezolisyon, yo di ke an vèti de sa, an vèti de si, an vèti de sa, pour la continuité de l'État, men kisa nou deside. N ap kenbe nèg sa ki la kòm premye minis lan, e Sena li menm, li fè yon eleksyon endirèk, yo mete yon moun kòm prezidan, kèlkeswa li te Joseph Lambert, kèlkeswa nenpòt la, fòk gen yon prezidan. Men mwen menm, ata ke mete nèg moun sa yo la ki nome tèt yo kòm prezidan, sesi sela, kòm premye minis, sa se nan pwoblèm n ap mete peyi a. Ou wè sa, si sa fèt, lapolis pa gen lechwa. Lame Dayiti pa gen lechwa. Ariel pa ka pase lapolis lòd nan ka sa. Se Sena ki gen otorite. Se yo ki gen otorite. Mwen menm se yon òm de lwa. Se yon òm de lwa. Se kòmsi se verite k ap pale. Se sa l ye. M pa gen youn nan nèg yo la mwen konn wè anvan. M pa gen youn nan yo m konn wè anvan. M poko janm rankontre avè nan yo, men mwen m kanpe nan liy dwat la. M kanpe nan liy dwat la. De twa grenn nèg pa ka vin met tèt yo kòm prezidan epi tout pèp ka, tout moun bwè l nan men yo, non. Premyè dam Martine Moïse, si w kapab. Si w kapab. Nou oblije fè sa pou peyi a. Evite polis la li separe an 2. Evite sa. Just pran yon randevou avèk Lambert e Lambert ap pran manda nan men 10 senatè yo, rès senatè yo, pou nou al pran echap la nan Mupanah e pou nou fè sa nou sipoze fè selon lalwa. W ap pran ak ke manda prezidan fini, pa gen eleksyon pou ranplase prezidan, e yo menm antanke senatè de la repiblik, nou sipoze pran responsablite nou. Nou pran ak de sa. Se nou menm ki otorite, se nou menm ki eli. Yon bò nan peyi a te vote nou kòm senatè. On gwoup moun nan Lwès reprezante. On gwoup moun nan Nò reprezante. Latibonit reprezante. Sid reprezante. Sidès reprezante. Nòdwès reprezante. Nòdès, Nip, Grandans, tout reprezante. Mesye, pran responsablite nou. N ap al gade sou sa blan ap di, peyi nou se pou nou. Blan pa ka di nou sa pou nou fè. Degaje nou mesye, evite lapolis nan lese frape sa. Evite lapolis separe an 2 moso sa pou evite nèg ki pral chèche yon jan pou benefisye de pwòp gabji, de pwòp salte sa, ki se pèp ayisyen an ki pral peye po kase a. Joseph Lambert, ou pa gen anyen a pèdi. Ou pa gen anyen a pèdi. Ou fè tout sa w te gen pou fè deja. Pran responsablite w. Pran responsablite w. Evite kawo sa a, evite l. Li kapab debouche a yon masak. Nou panse Ariel Henry pral rete konsa l kite nèg yo ap anvayi palè nasyonal? Men li gon gwoup polisye ki atache a li menm wi. Nou panse nèg Montana sa yo nan mete prezidan yo pral rete konsa san yo pa gon gwoup polisye avè yo? Gade nan moman nèg sa ta pral swadizan depoze pyès pou kandida. Ou pa t wè yon kalite nèg ame ki te avè l? Ou pa konn kote yo sòti, kote yo pa sòti. Mesye pran responsablite nou. Li poko twò ta. Li poko twò ta. Pran responsablite nou mesye dam. A bon entendeur, salut.